Kòm sa fèt, li fèt nèt e l pase. On lòt ka fèt, men sa k fèt la, l fèt nèt. Egzakteman. Li te gentan planifye. Ou konprann, tout bagay te gentan planifye. Li te di, ok, men kòman pinisyon ap bay, men sesi, men sela, men. E konsa sa vin pase, man. E mwen, m pa t la pou m te ede yo jere sa. Men ta mete twò fò sou sa. Bon, se byen sa, paske sa w fè a, li pi bon, paske ou rete net, kote ou rete a, li pi bon. Olye ou te patisipe nan live la, oubyen ou t ap tapote nan yon bò, oubyen ou t ap jwe nan yon bò, ou t ap jwe nan toulede bò, ou pa t ap pote yon fri. Bon, tou rete net la, li pi bon. Wi, wi. Ou konprann? Li rete, li pi bon. Anplis, Samila fè yon deklarasyon yè nan yon videyo, m felisite sa, men malerezman, E anpil moun bò kote bèl anfan ki se fanatik ki pa reflechi, ki pale, ki wè sa mal de afè kanal la lap patisipe a. E whatever sa moun nan patisipe li bon. Paske se pou Ayiti. Menm lè ou pa tap patisipe ou menm, whatever sa l bay la se pou Ayiti, se pou patisipasyon pa Ayisyen ki tap patisipe ansanm avèk yo, ki tap jwe pou li yo, li fè jès pa l, sa pa anyen. Paske Ayiti gen anpil fondasyon, whatever moun li kontakte a, li ka mande pou l bay yon èd nan whatever fondasyon li bay li a. Yo entèprete l yon kote, yo te ka bay Mackenson ni Frè Luckson ni, menm jan yo bay li nan kanal la, se byen sa. Konprann? Paske menm jan mwen si m pa bay, kòmsi li bay, li bay pou mwen. Konprann? Mwen antouka, m felisite sa, antouka. Mezanmi, apa n ap pale Fontenn mwen mal, guys? Antouka, felisitasyon man, felisitasyon. Sèl sa n ap tann nan men w, n ap tann ou avèk Samuella. Yon jou, kòm jodi a, menm. E pa sa pou n tann. E pa tann. Sa pou n tann. E pa tann m avèk ni Samuella ni bèl anfan. Se tann pwojè m ap prepare pou nou an. Ebyen antouka pa gen pwoblèm nap tann li. Whatever sa w pote pou nou an bon m panse sa kèm di w sa paske se ou ki te mennen l ba nou èvè jan l ye a yon jou menm lè w pa kontinye live avèl tout tan. Non m te mennen l ba nou, nou gentan pran l nan men m, li pou nou kounye a. E pa nou non, e pa nou. Bon se ou k ba nou l, depi w ba nou l se tout dwa nou pou n apresye l menm jan tou nou kenbe men paske Nou tout se ayisyen. Nou menm lè ou tande nou se afriken, nou tout se nwa. Pa gen 2, pa gen 3. Nou se nwa. Wi, wi. Antouka man, felisitasyon man, kenbe la, rete motive avèk pwojè wap vini an. M panse ke Bon bèl ti pwojè pwojè a li menm. Nou kòmanse al tann li sou YouTube. Nap tann li. Wi man. Ebyen, on love frè, pa gen pwoblèm. Mèsi bokou tout moun appel la, mèsi bokou. Yeah. E lòt moun ki moute yo, fò n pale, si n pap pale, map mete nou anba. Pase m pa t mete nou anlè pou nou t fèmen kamera nou, fèmen mikwo nou. Dayè pa live papa nou kap fèt la e live mwen. Mete nou anlè pou n vin pale. Wanda la belle. Wi. Nou pa ka moute live man nou fèmen kamera nou fèmen mikwo nou. Nou te sou mute. Ah men kòman sa ye? Nou sou live lan. M kontan nan live lan wi Pase m sou live. Bertil. M kontan nan live lan. Paske m sou live nou pa joure nou. M pa joure nou. Oh ou di si e live papa nou. Ou fè nou malonèt wi. Non non. Pa malonèt nan. Men Djoumy a mòl! Nou pap dan anyen. Non, nou pap dan anyen. Ah ebyen ok, m te kontan genyen nou. Nou menm. Kote bèl anfan an? Men kote bèl anfan. Ap pale de pwojè, nou monte live la nou pap dan anyen. Kòman nou pap dan anyen? Sa men sa w vin fè anlè a. Moun konn voye request nan live moun sa w pap vin dan anyen. Ou pap vin dan anyen poukisa w voye demand. Yow sa kap fèt Dodo? Gen la gran nèg. Monchè, monchè Dodo, Dodo man, map felisite w man. Ya, ya. Felisite w pou kouraj ou man, pou tout kote ou soti pou w rive la frè m. Ya, ya. E m pwofite di w sa tou man. E se ou k fè m, se ou k fè m dòmi ta sou TikTok man. Ok, ok, gason. Depi Ayiti, depi Ayiti m konn ap swiv ou man, vini la avèk e pwojè ou te mete an kou a ou menm avèk bèl anfan e Samela man, monchè m pap ba w manti man. Si w wè Yo, m wi m ap gad, monchè m gentan ap swiv kote m wè avèk, kote m wè yon gwo revolvè nan men w Dodo, jodi a m di, m di, mezanmi, si yo wè se Ayiti l ye, mezanmi Dodo mele wi. Ayiti. Yo, man, monchè, e mwen m ap swiv ou, m ap swiv ou lontan, man, e m ap swiv ou lontan, e m gon ti frè m tou, man, ki sitèlman swiv ou. Jounen jodi a, misye trè koni Ayiti, man. Misye rele Madouvap, man. Madouvap? Yeah. Monchè, monchè Dodo felisitasyon, felisitasyon kenbe la frè m, kenbe la baz pa m, pa lage man. Mèsi zanmi m. Kenbe la pa lage, e gon lòt bagay ankò m ap di w man, e jodi an la m wè ti pitit, e m pa konn si jodi an l fè l, men m wè ti pitit lan fè yon gwo gwo bagay man. E li remèsye w paske se ou ki te vin avè l nan kominote an man. Yeah, yeah. Sa m pap ba w manti man, e sa vrèman gran ka yon moun. Lè moun nan rekonèt e ki moun ki te fè tèl bagay pou li menm. Paske lè moun nan fè sa baz, se youn nan pi gwo bagay ki te ka egziste. Sa vin rann moun nan pa engra bro. Ou konprann sa m di w lan frè m? Baz mwen kenbe la man, kenbe la e ke Bondye beni w man nan tout sa w ap fè tou e siksè tou baz. Ok bro man, pòte w byen frè m. Dakò man. Yes bro a m. Saj man. E mèsi paske w te pran m nan live ou man. Dakò zanmi. Yes saj bro. Alright. Mèsi. Mèt desann mwen bro. Yeah, m prale. Yeah. Ooh guys, kòman sa al tann nou? Kòman sa al tann ti pwojè a sou YouTube la? Kòman sa al tann ti pwojè a sou YouTube la guys? Pral gen bagay. Sèl egare k pap, sèl egare k pap konprann. Sèl egare k pap konprann. Lili a, m pa ret sou Lili non. Lili menn mi avè w kèk. Mezanmi vwa m pa bon. Bonswa Manou. Ah bonswa Dodo, vwa m pa bon, m gripe. Kòman w ye, w anfòm? Wi m anfòm wi. M gripe vwa m pa bon, m pa menm wè si vwa m konsa m pa tap menm rele. Moun yo ap moute tansyon m tou lè y ap ba w konsèy sa yo paske ou pa timoun piti, ou ase gran ou konn sa pou w fè epi ou la tou ou zye w wè tout bagay so lè moun yo rele y ap di w sa pou w fè a epi e ou menm ankò ki pral pale anpil fè makak. M vrèman pa renmen sa y ap moute tansyon m anba live la. Lè y ap di w men kisa pou w fè, men kilè yo ta renmen w live, men kilè. Pa okipe yo, yo tout nèt e tenten ap pale, yo leve nan yon sèl bagay, yo dòmi nan sèl li menm. Antouka fokis. Benyen pyeje mwen. Yeah, antouka fokis sou tèt ou, pa okipe pyès moun k ap pede di w yo bezwen wè w tèl kote, tèl kote, tèl kote, poukisa yo pa al ladann yo menm. Yo pa kwè m pyès kote. Yo bezwen wè w live a tèl moun, y ap tann ou live a tèl moun, pa okipe yo, pa okipe yo, poukisa yo pa al ladan l? Yo menm ankò y ap di menm, y ap di moun men kisa pou yo fè epi demen si Dye ve granm maten lè w parèt sou TikTok ou wè tout monte live yo rete sou yon sèl non. Dodo, bèl anfan, Samela, Dodo, men pa okipe yo. Sa k ap di byen, sa k ap di mal. Antouka yo konn sa k bon pou ou, pa okipe yo. Ok. Pa okipe moun, pa okipe. Moun y ap monte tansyon m anba live la lè y ap di w sa pou fè. M ap fè sa lide m di m sa m Sa k ap bon pou ou, sa k ap bon pou ou. Wi, wi. Tout moun fè sa k ap bon pou yo, pa okipe pyès moun k ap rele w, k ap di w men sa pou w fè, men sa pou w fè. Lè y ap di sa m tèlman kòmante, lè m wè w pa janm pran m tansyon m moute. Yeah. Okipe yo, tande. Antouka, m kontan, m kontan nan live ou. M ap rele lontan, mèsi paske w pran m jodi a. M renmen nou, m renmen wè nou anpil, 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 anpil. M jis pa renmen anpil diskisyon, anpil pale anpil. Yo pa okipe pyès moun k ap di w men sa pou fè, ok? Pa enkyete w, m fokis, moman yo la m fokis sou ti pwojè a la m ap prepare. Fokis sou tèt pa w, tèt pa w avan tou, pa okipe pyès moun. E wè yo anvi wè yo menm, yo anvi pale, yo bezwen lè zen cho, yo bezwen kòmsi bagay pou yo fè pale anpil. Yo pa konnen ou menm kisa w ap pran, kijan w strese, kijan lè yon bagay rive sou w, jan l pa fè w byen. Yo pa fokis sou jan de bagay sa yo. Tout ap pale, y ap site non moun. Se yo menm k okipe yo. Ya, ya, yo pa konn afè viktim nan. Non, yo pa konnen. Dayè, ou gen dwa fè yon byen la, epi imajine w, yon trè bèl match, yo pote viktwa ladan l, men sa ki kondane w yo, yo kondane w nèt, yo pa bezwen konnen si se yon byen ou fè, lè mal la vin sou do w, li vini nèt. Ou konprann? But m jis fè yon byen ki vin, ki tounen yon mal. Yeah, paske se konsa, se konsa, Ayisyen, menm yon zanmi ou konn gen, ou konn gen de zanmi. Epi yo pa kòmsi de moun yo pa rekonèt, tou lè de se zanmi w, men yo menm yo pa byen ansanm epi w prezante lòt la, epi li tèlman gentan pran l pou zanmi l, epi se ou menm. Dèfwa se ou menm moun nan ap pale mal, lè konsa w vire, ou vire kite yo ansanm, se ou moun nan ap pale mal, se ou menm ki pa bon, se ou menm lè konsa ou retire tèt ou, ou pa strese. Kite yo, pa okipe moun k ap moute. M ta renmen wè tèl bagay, m ta renmen tèl, pa okipe moun. Pale de sa k bon pou ou, de pwojè w, de tèt ou, tèt pa w avan tou. Kounye a e pwojè m fo, sou pwojè m fokis la. Yeah, se tèt pa w avan tou. W ap wè menm videyo m te mete pou m pibliye, m gentan santi kòmsi pral gen pale anpil ankò, pral gen bagay. E videyo sa kòmsi li pral vire sa yon lòt jan, li pral detwi, li pral sesi. Malgre m konnen kòmsi m t ap jistifye, tèt mwen te ka jistifye ladan l wi. But m ase reflechi e m kwaze yon videyo yon patnè k ap pale, m pa vrèman konn non misye non. Misye di lè w chache jistifye tèt ou but ou vin parèt pi fèb. Pi fèb, ya. Ou parèt pi fèb. But m di a bon m pa gen pou m jistifye tèt mwen ankò but sa k fèt la se konsa sa te dwe fèt, se konsa sa te ne pou l fèt but li fèt konsa, m ap kite l ale konsa but. Kite l ale. Wi, m toujou anba live nou, m toujou wè e live nou k fè m al dòmi pita. Dèfwa m moute sou TikTok, si e pa live m live m ap vann. Lè swa konsa m toujou moute pou m wè si w pa live, si bèl anfan pa live, m toujou pou m ka gade pou m wè, m toujou ap gade live. But moun yo tèlman pale anpil, yo pale, moun yo pale anpil, yo pa bezwen konnen si sa ap deranje moun, si sa pap deranje moun, jis swiv pou wè kijan sa prale. On moun bezwen yon bagay ou ba li l epi that's it. Kite kijan l prale, si l ap fè w pi bon avè l. Kite, fokis sou tèt pa w, tèt pa w avan tout. Antouka, tout bagay fèt, tout bagay fèt djòb. Moun nan ap rele w l ap di w wi, moun, ok, moun nan fè yon videyo ou wè l, menm jan l wè l la ou wè l, ou gen TikTok tou ou wè l, ou konprann? Kite yo pale. Pa gen pwoblèm, mèsi pou konsèy yo. Ok, m te kontan la. Dakò, bye. Pa gen pwoblèm, n ap pran lòt moun. Dakò, bye bye. Dakò. Mèsi, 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 mèsi Doris chérie tout kote m ye Doris la. M ènmi a Lili a menm. Nan, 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 nan. Wi, li bay yon bèl konsèy. Dodo kolòn sa k genyen menm. Voilà. Sa k genyen menm. Sa k genyen bro. Poze wi ou. Ah poze m ap swiv. Kijan pwojè ap sòti la menm? E li m ap tann la wi. Pwojè a. Monchè, men sa k pase ki fè m pa vle bay dat pwojè a. M vle fin choute l met la, epi pou m ka annik bay moun yo li. Èske w konprann? M bezwen fin choute l met la epi m ka bay moun yo li pase m fò souvan m konn m bay anpil pwojè sou YouTube la men ki pa fini. But fanatik yo konn ap rele anmwe nan mouda mwen nan ka sa m oblije di ok si m ap bay yon 10 epizòd m fè 10 epizòd la met la epi Konsa m kòmanse lage. M p ap fè epizòd lage epi lè m a gentan choute sa m a choute. Deja kòmsi isi menn. Deja kòmsi isi menn gon gen sa k rele kòmsi difikilte menn. Ou konprann jodi a ou gen dwa jwenn moun nan, demen ou pa jwenn moun nan. Èske ou konprann? Ya, men fò pa tann mwen kenbe l nan moun tou non. Non, m p ap kenbe l pou e semèn nan m te pran pou m choute l, but m panse lòt wikenn, lòt wikenn m ap fè yon lòt tounaj ankò epi m panse nan lòt wikenn kounya m ap ka lage l. Sa vle di, sa ap ka pran 2 semèn. Nan espas 2 semèn m ap lage l. Yo, pwojè ap bèl. Ya, l ap bèl. L ap bèl. Anpil bagay, anpil griyen dan, anpil lòt ti aktivite vakam. Ou konnen. Se entèlijan n ye. N ap defann tèt nou. Ah, ou konnen konsa lavi a ye bro. N ap defann tèt nou. Ou konnen, genyen k ap renmen sa, genyen k p ap renmen sa, but. Ki mele w moun ki pa renmen l? Ala. Gen k ap renmen sa, gen k p ap renmen sa. Men depi w fè l, ou mete l la, moun gade l, moun ki pou gade l oubyen moun ki pou pataje yo pataje li, so pa gen pwoblèm. Men m kontan travay w ap bay la. Pa gen pwoblèm non frè m, mèsi, m ap pran lòt moun. E bro. Ya. Je suis de vacances ou encore je prends mon âge de. Moun ki di yo mèt pa renmen l, yo pral gade l kanmenm. Yo ka konn sa k pase ladan l. Pa ka pa renmen l. Yo gen dwa pa renmen m, men y ap renmen sa m fè a. Paske m konn sa m ap fè a. E mwen k pi konn fè sa m ap fè a. Y ap pral gade l. Yo, Dodo, frè m. Sa k gen la zantray? Yo, anpil respè men. Yo, son nèg ke m felisite anpil frè m. Monchè men, m pap ba w manti, ou son nèg ke m felisite anpil. Nan moman mwen kòmanse swiv ou, m pap di mwen pa t konn gade w non, paske m te konn wè ti bout videyo w ap fè epòk ou te Ayiti, ou te konn ap lage ti bout videyo, men m pa t konn tankou ay ay tann sa w ap lage, bagay sa, sa koz tou m pa janm di m t ap swiv ou, m te konn gade w, men m pa t konn ap swiv ou. Men lè ou vin Sendomeng menn, w ap lage, w ap vin live sou TikTok pi souvan, like, m vin abòne avè w depi m moute live, m la. Ou son nèg ke m renmen anpil menn, m renmen swiv anpil, depi w moute live, m nan travay m gen kas nan zòrèy mwen, telefòn nan pòch mwen, m ap swiv ou menn. Sa koz tou m apresye sa anpil, so. M vle w rete aktif menn, paske moun ki pou renmen w yo, y ap toujou still rete rèd ansanm avè w, y ap toujou renmen w. Sa k pou pa renmen w yo tou, w ap tou wè yo tou. Ou konprann? Aprè sa k fin pase la menn, m vle w konnen se ou k aktè a, se ou k ap bay moun, e san ou pa gen anyen k ka fèt vrèman. Tout moun ou wè k ap pale yo, se bouch a yo k ka pale, e dè telefòn sèlman yo ka pale, yo pa ka fè anyen vre. Alèz, alèz. E mwen Konprann sa m vle di w la? E mwen k konnen. Ado. Yeah, se ou sèl frè m. S on nèg ke mwen bay respè anpil man. M gon nèg, m gon patnè m ki bò lakay mwen man. Yo, misye konn di m oh, genlè si m te pro bagay sa yo, konn ap trip sou mwen, oh m ta fè masisi avè w paske li konn ap chache m pa wè m epi m nan chanm lakay mwen bagay sa yo, m nan telefòn m ap swiv ou, m ap griyen dan m pou kò m. Misye konn ap trip sou mwen bagay. So, ou s on nèg ke mwen renmen anpil man. M pap di w men sa pou fè, men sa pou pa fè, men sof ke m vle w konnen man, tout bagay k ap pale, tout bagay ki vle refèt ankò yo, se ou k pou ba yo fèt. Pa gen anyen k ka refèt ankò si w pa ba yo fèt. Ou konprann sa m vle di w la? E m panse ou ka konprann kèk bagay tou, w ap wè enpòtans ou te genyen tankou nan yon epòk, m kapab di w, paske gen yon bagay ki pase la, m pa vle tankou antre nan koze a nèt ale. Men. Ou mèt pale, ou mèt pale, ou lib pou pale. Yeah man. Mèsi. Tankou, m panse sa bèl anpil, sa Viola fè a, tankou, e paske li pa gen lespri, e paske li pa te konprann tou, ou konprann, men l ap vin rive yon moman kanmenm, e li gen pou l regrèt sa li fè a, tankou jan li aji ansanm avè w la, sou ekran, tout moun ap swiv, tout moun ap gade bagay sa yo, like, m panse l ap regrèt kanmenm, e li gen pou l regrèt, ou konprann? So, si w wè l ap ranmèsi w sou ekran, m p ap di li pa ranmèsi w bagay sa yo non, se yon limyè l ap chache ankò, yon limyè l ap chache ankò, like, m kapab di pou l retounen kolabore ansanm avè w ankò frè m, m p ap ba w manti men avyon pa fè bak non frè m, depi vole vole nèt, yo pa fè bak ankò. So, pran kouraj men, rete aktif men, paske se yon aktè ou ye, ou deja aktè, ou aktè nèt, e se pa moun ki mete w nan sa w ye a frè m, se ou k met tèt ou ladan l, e ou k bay moun love, tankou pou yo renmen w, se pa yon bagay yo ba w, yo di w men sa pou w al fè, men sa pou w fè, se ou k kreye, ou konprann, pou rive kote w ye a. Sa ka rive w, ou bay yon moun yon bagay, yon kout men sou entènèt la, li pran l, li pase anba pye, oswa li santi li twò fò, oswa li santi li gentan twò, gen twò fòs pou l kanpe pou kò l, ou konprann? So, m swete w kenbe djanm bro, ou se yon nèg ke m renmen anpil man, e m panse moun ki renmen w yo tou, ou wè ki avè w jounen jodi a, ap toujou rete ansanm avè w frè m, nenpòt jan sa ta ye, e ou se yon nèg ke m renmen anpil man, m pa wè kisa m te ka di w ankò bro, rete aktif frè m. Mèsi pou konsèy la frè mwen, pa gen pwoblèm, ou konnen, but ou gen, m gen kèk ti tan m pa fè live, but m fè ti live la la pou m tande moun yo. Yeah man, yeah man, e sa l ye man, paske ou konprann, gen kèk bagay w ap imajine nan vi a man, ou pa janm panse si yo t ap rive non man. Yeah, tout moun ka pale, tout moun ka voye de mòd depi w konn sa pale, pale. Dayè, pa gen pwoblèm, men pa bliye m vin fè, pa bliye m vin fè ti pale sou pwojè a tou guys, m pral sòti lòt semèn. Depi w lage Dodo, m abòne avè w sou YouTube, depi w lage nenpòt videyo w lage m ba w, epi i tou moute sou telefòn mwen an, like Dodo, Dodo lage tèl bagay, oswa Dodo, Dodo, menm yon foto poste, i moute sou telefòn mwen an, ke Dodo poste yon bagay, ou konprann sa m vle di w la, pa gen anyen w lage frè m m pap jwenn li. Ou konprann? Whatever kote w lage, ou lage sou Facebook, ou lage whatever kote w lage, sou Instagram, m ap jwenn li. Ou konprann? Ou tout kote la, hein? Tout kote frè m, pa gon kanpe m pa la frè m, paske w se yon nèg ke m renmen anpil, m vrèman apresye man. E yon sèl regretman m te gen, lè ou t ale Louisiana, m pa t kwaze ansanm avè w. Louisiana? Louisiana, ou t ale Louisiana, lè Mathias, New Orleans, Boston. New Orleans, yes, New Orleans. Ok. Ou t ale New Orleans, m pa t gen chans kwaze ansanm avèk nou. E m santi m regrèt paske nan moman sa a, m te gen travay e m pa t konnen si w t ap ale tou. Men lè m vin konnen w ap ale, like, m vin santi twò ta pou mwen, lè m te ka di a m pa bay travay, bay sa yo, men gen yon rezon pou m t ale travay, sa koz tou m vin pa ka rete menm, epi m bay men. Yo, ou se yon nèg ke m renmen anpil men, m ap fè tout jan m kapab men, pou m gade kòman m ka ede w sipòte, m ka sipòte w nan yon sans men, tankou, like, pou m voye kado pou ou tou, tou sa yo, bay sa yo, like, paske m poko fè sa, m p ap ba w manti men, men m ta vote pou ou anpil men, m apresye sa anpil bro. Anpil respè frè m. Depi w pataje, w like, ou tapote, ou fè travay ou frè m. Yeah, anpil respè man. M ba w, m mande w kouraj man. M ba w kouraj man pou rete fèm man, pou pa janm lage, pa janm regrèt, pou ay di, ah, èske si m te fè sa, tout sa w ap fè, pa pran sa moun pral di w fè, men sa pou w fè, men sa ou pa fè, men non man. Se ou k konnen kisa w ap fè man, paske sa moun y ap di yo se sa pou fè yo plezi, aprè 2 jou epi yo pral lage w frè m. Anpil respè man. M p ap rete twòp paske gen lòt moun ki pou pase man. Yo, m renmen sa anpil bro. Yo, anpil respè man. Full love, full love, full love. Mezanmi pase nan linèt la mwen mezanmi pandan nap fè ti pale m konnen nou konnen ti kado a enteresan. Ann fè ti lage. Ak gen la zanmi m kòman nèg ye? Bèl bagay m tande vwa w. M tande w lwen met telefòn nan byen. Sa kap fèt menm frè m? Ya ba nou zanmi m. M te rele w la menn pou m kase m ka di w menn pou travay ke wap fè a menn m renmen travay yo e m pa kache di w sa bòs se yon gwo fanatik ou kap pale avè w la menn sa m di w la wè m gen 3 televizè lakay mwen toute 3 televizè wap wè plis wap jwenn se dodo dodo madanm mwen m fè diskisyon avè m tout tan pou bagay sa menn m pa bezwen di w anyen frè m wè la ou pran m la la madanm mwen lap tande m di cheri m pral pale a dodo cheri li di ou gen pou fou a dodo sa menn m pa bezwen di w anyen menn. Ebyen lòt semèn nan la televizyon pral gen bagay nan men yo. Yo map tann li map tann li frèm. Gen bagay serye kap kwit la. Map tann li monchè bon sa w lage a m gentan gade sou televizyon monchè so map tann li menn. Map tann li frèm. Sèlman sa m vle fè w konprann menn ou wè nan lavi a menn tout tan ou kwè nan tèt ou pa kwè nan tèt nan lòt moun toujou kwè nan tèt ou wap kreye pou tèt paw frèm sa m di w la menn a chak bagay ki rive l ke l te gentan rive menn bon m son nèg jan map pale avè w Dodo se ou menm ki fè m dòmi ta papa pase mwen m se tankou poul m dòmi men depi m tande fò m chache w fò m chache mwen ti kè pa dat map chache w la non ou wè tout lè dam la ap rele a lè sa la la te avè m mil konbyen bagay map chache w la bagay sa yo m di fò m gad Dodo anvan anvan m dòmi epi lè m wè w konekte m tou vin konekte la bagay sa yo map kontwole men. Jodi a m te gen pou m lanse yon live e pou m pa konnen li petèt te ka dènye live mwen wi ansanm avèk medam yo but m te gen pou m lanse yon live man men koz kòmsi pwojè avèk tan man m ap jere man e bay pwojè sa pa ban m tan but se sa ap jere swa demen oubyen apre demen m pa konnen. Men. Monchè, wè lè w ap jwe men, lè w ap jwe se yon pi bèl plezi pou mwen, pou m rete m kache nan yon ti bout chanm dèyè, m ap pran plezi pase menm, ou konnen. Menm si m pa gen yon pil rechaj vrèman vre, men sa m gen an m toujou bat li, m tapote pou ou frè m pataje sa m di w la, m pran tout bagay pou m fè yon sèl kou men, pase m renmen lè w ap plezi a men, e m renmen men. Chè, toujou kenbe fèm men, kwè nan moun ke w ye a men, sa m di w la, e moun ki pou renmen w l ap toujou renmen w, moun ki pou renmen w ap toujou renmen w. Nan lavi a w ap toujou jwenn de sans, se yon fwa l cho, yon fwa l frèt li ye. E konsa l ye frè m. Paske konn ki moun ou ye, e konn kisa w bezwen reyisi, e kwè nan tèt ou frè m. Sa m di w la menn. Dakò frè m, mèsi zanmi m. Toujou kenbe la epi ou kwè menn gon gwo bout tonton fanatik k ap swiv ou frè m. Tande menn. Dakò frè m. Pa gen pwoblèm. Mèsi pou love la frè m. Kontinye sipòte m. Pa gen pwoblèm frè m. Pwoteje w. Dakò zanmi mwen. Ok frè m. Mezanmi guys fò nou focus a youtube la guys se la pwojè ap ye fò être focus ok guys fò nou focus. Wi wi. Bòs Dodo. Ak gen la zanmi mwen. Ah monchè, wè aswè a la, aswè a la genlè pap dòmi non, m pap dòmi. Men dodo, men dodo wi mesye. Men dodo. Kòman nou ye? Ah dodo, monchè, dodo bon bon motivasyon, m pa konn kot motivasyon sa soti non papa. Avanyè m wè yon videyo baz. Madanm mwen di oh babe a fè 4 fwa w gad videyo a e m di oh oh m di talè non on videyo kote kote wap mache men ou a rad yo nèt. Nèt. Yo videyo sa yo motivasyon rad jòn ou t abiye an jòn nèt wi bro. Ah ok ok. Men w konnen nap fache. Yo. Oh non non monchè gwo nèg ki te di apa dodo pa piyonnen. Apa gen ki di konsa apa l fig, apa l sesi, apa l sela, nap fache. Papiyon. Oh ah monchè monchè dodo monchè lavi a e konsa li ye baz. Monchè gad dodo mesye m sezi papa. Yo monchè si gen anpil ti jèn kap swiv ou papa monchè yap rive lwen wi menn. Monchè m fon motivasyon kanmenm men. Gen de video wap lage menn ou gen wè gen de video ou lage ou pa menm bezwen pale nan video a non menn ou bay moun fòs wi baz. Wi wi. Oh, gen de videyo m wè w ap lage kounya men, ti videyo kout, bagay, bon, ti videyo m wè w ap lage yo, bagay videyo e The Rock m konn wè k fè yo, Will Smith, bagay ti videyo, bagay gran aktè nèt wi m wè w ap fè la men. Ayisyen, Ayisyen pa konprann sa non. Non men, m pa konnen si vle ou pa vle kòmsi pran m tankou ameriken oubyen tankou gwo star yo men. Moun yo kòmsi gen anpil nan yo gen ki konprann wi men gen kòmsi kap pale mal yo vle kòmsi fòk se Will Smith Jaden Smith yo vle kòmsi se ya yo vle kòmsi se Lil Wayne se gran star kòmsi ameriken yo pou ta fè sa kòmsi ayisyen an gen pwoblèm poul gon ayisyen kòmsi poul gon ayisyen tou ki star mwen m se star e bagay star m map jere moun yo pa vle edem jere sa. E nou k pou edem jere star m, se fanatik mwen yo k pou edem jere star m. Si map fashion pou nou, nou menm sa nou gen pou nou fè, se kòmsi nou pran valè. Pase ameriken an li menm, ameriken an li menm, lè yon bagay kòmsi ameriken an fè, vin nan yon bagay kòmsi yo pat konn wè. Imajine nou lè m pouse nou yon swag oubyen m pouse nou yon abiman, kòmsi nou wè ki etranj. E pa vin ranse, vin di ah sak sou li la, vil sesi, vil sela. Se bat bravo, met dife wi, pase nou fè nou wè yon bagay kòmsi nou pat abitye konn wè wi. E pa bliye kòmsi se nouvo bagay monchè. E se jan de moun sa yo k pou vin avèk jan de bagay sa yo, se moun, se atis wi. Se atis ki pou vin avèk nouvo bagay ba nou. Pase ou pa wè toujou kòmsi atis ameriken yo k vin a de nouvo rad, de nouvo kostim, oubyen kòmsi de nouvo swag, epi sa w tande a la wè y ap pibliye, y ap voye ale, y ap voye ale. Bon, Ayisyen an pa dakò. E ou kòman m fè Ayisyen pou m ap bay fashion sa, pou m ap sesi, kòman m ap. Nou pa wè m Yo pa konn sa non men. Nou pa wè m san pantalon. Nou pa wè m san rad sou. M gen rad sou mwen. M gen rad sou mwen. Sa k ap di wi, misye pa gen stil an rad la. Li pa sesi. Kòman pou m te gen stil la? Non monchè ou rèd, ou rèd, ou rèd, ou rèd bro. Bon m mete nenpòt 3 kòmantè baz, rèd, rèd. M a yon wotè nòmal, m a yon wotè nòmal sou mwen. Wi. Ti kò m byen nòmal, ti kò m byen, m ap mache nan yon rad, m mache, m fè bèl ti jès, m fè ti souri ba nou. Si m te rete tankou dandi m te ka konprann. Men map fashion pou nou, map moutre nou kòmsi fòk Ayiti gon star. Tènè kraze baz. Yap di w poko gen laj. Baz, baz, m sòti m al nan yon mall. Kòmsi blan yo ap felisite m, ap gade rad la, yo ap felisite m wi menn. Moun yo ap kòmsi yo pa konn abitye konn wè. Oh mande Jimmy, si Jimmy pat dòmi la menn. Jimmy abiye tou, Jimmy di wè, nenpòt lè map sòti avèw si m klasik, si w klasik, si m klasik ou ap klasik. Men si kòmsi m pase jup ou sipoze pase jup. E kòmsi m pat abiye wi. E Jimmy ki konsa. Oh baz, ou wè moun yo kòmsi lè m post bagay la men nou valè vòlè vini oh sa e bè ti malis, sa e sesi, sa e sa yo ko wè. Lè nan kraze m baz mwen. Bon m gen pou m pouse yo li. M gen pou m pouse yo li. M ap pouse yo li woz. M ap fout yo li woz. Ya, m ap ba yo l woz. E m ap vin pou yo. Mwen, m toujou gen bagay la. M tou, m gen bagay yo la. E bagay, e lage m pa lage yo. M ap pouse yo swag. M ap fè yo respekte yon star. Fè yo fou. M ap fè yo fou. M ap fè yo fou. Bon bon wè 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 sa sa m poko lagel non e bagay kòmsi m map wè m poko lagel m poko ap lagel pase m baz map fè yo map fè map fè yo map fè yo fou map fè yo fou e map fè yo respekte yon sipèsta pase mwen m whatever jan li ye a fòm yon sta fòm sta ayisyen kanmenm. Oh oh ou gentan oh bon ou gentan ou gentan nan mwatye wout la monchè. Ou gentan devan m, m di map fè 17 ans 17 ans ap mennen m sou 4 ans, sa vle di m fèk kòmanse e m gen pli plis bagay m pral fè toujou, vle pa vle nou pa sta jodi map sta demen, nou whatever what gon moun ki di li djòlè. Oh oh ou djòlè pou sa w fè menn, pou sa pou sa pou sa w genyen. Nou pa vle m star jodi, map star demen. Sa vle di wè èvè jan map star, map yon star menn. E pou sa m trouve sa menn. Wi menn, moun yo pa ka konprann menn, m pa ka konprann sa non menn. Fò moun yo asepte sa monchè, paske nou pa gen sa, nou pa gen sa bò isi a menn. Fò moun yo jere sa. Yo pa vle menn, moun yo pa vle menn. Gade, gade ti nèg la la tankou moun fou. Yadens. Piga, piga, piga jan w te kòmanse a non men. Trete l tankou moun fou a. E nou kwè l konsa wi men. Nan je moun yo wè l, yo wè misye nòmal wi. Sa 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 ye m pa konn Jaden Smith. Èske m pa bo gason ase? Oh. M bèl ti gason, m gen fòm, m byen kanpe. Hein? Moun yo e kòmsi renmen manje a, moun yo pran pou visye tout bon. Yo pa vle. Ebyen e sa menn, e sak fèm diw genlè e jan w te kòmanse a. Yo pa vle E mwen renmen bagay manke m map regle, m pral fout yo li woz. Ki chans yo pa di yo pa bay yon visye love. M pral fout yo, wi, wi. Mezanmi! Gade yon kalib manke. Y ap anraje nèt, y ap di djòlè. Visye vre. Pou kòman m pa gen stil la, kòman m pa, kòman m pa fashion nan, kòman m pa ka yon star, poukisa n pa dakò? Y ap dakò, yo mèt poze yo, yo tout ap vin dakò. Wi, pase ou konn sa k bèl la fanatik mwen. Fanatik mwen yo gentan dakò. Yon moun ki mande wouj wi. Se oh map fout yo wouj. Map fin bay woz la avan pase woz la m kwè l gentan vini. Pase ou konnen ya ou konnen m kwè l gentan livre lakay mwen la Florida. E ou konnen m Indiana la m al pran kèk tek nan Indiana pase son pwojè kap choute pwojè a map choute a gen pati k pran Florida gen kap pran Indiana. Ou konprann? E m kwè gen pati k ap pran Miami wi, pase l pwobab pou m al choute pou bèl anfan anba a. Men se yon bèl ti pwojè k ap vini an. Se yon bèl ti pwojè. Men yo pa vle. Ebyen fò m, fò m, fò m chavire sou kont ou an. Paske m pa ka fè abòne, m pa ka abòne sou TikTok la. Fò m chavire sou kont YouTube ou a. Non sa e sou YouTube, sa e pa YouTube k ap pale la. YouTube a Facebook. Pase sa e kote y ap ban m kòb. A e kote lè m post videyo m k ap ban m kòb. E pou yo map travay la ou konprann. Ya ya. On fashion mwen ye. Sa ye papa. Ebyen men bon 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 genlè gen tèlman gen moun nan apèl la men m te byen kontan tande w papa. Imajine se Jaden Smith ki rete nan yon machin konsa la. Ou tap tande Oh! M sot wè Jaden Smith. Dodo! M sot wè se. Kolangèt! Moun yo pa vle m sipèsta menm. Moun yo pa moun yo pa vle m sipèsta. Non, sa rèd. Jaden Smith tap mache konsa menn. Oh, m wè tout videyo sa yo wi menn. Oh, epi tou ou fè ti tèt la tankou Jaden Smith vre wi. Ah monchè. Chè menn bon Monchè m pa konnen menn m pa konnen kòman pèp la pral pral asepte sa men m genlè se live pou m pede live sou sa pou m di yo sa m bezwen star degaje yo pou yo asepte m asepte m kòm yon star pase m gentan si e pou sipèsta m sipèsta deja men gen sipèsta ki star mwen m poko star. Ya pas men si se pou sipèsta m sipèsta paske aktyèlman la gen moun si yo pa lonmen non m sou live yo oubyen kòmsi yo pa yo pa pòs imaj mwen but yo pap fè views la m son sipèsta. Yo pap fè views menm. Men m bezwen star m bezwen kòmsi yon star tankou Jaden Smith tankou kòmsi Will Smith yo tankou Rick Ross Ou konprann? The Rock. Ya tankou The Rock yo tankou yon radot Drakes. Ou konn Jakes la? Yeah man. Ya. Drake. M pa bezwen konnen. Depi m di l moun y ap konprann. E. Wè, y ap joure w ti visye anba live la la. Tout, tout sa. Wi ya. Oh, gon moun ki met mo a byen. M son sipèsta la, m bezwen yon megastar. Ya man. Oh. Megastar man. Hein? Moun yo, pou moun yo di woy, misye pase si l pase la l pa gen stil. Hein? Yo, yo, m wè videyo sa men san mache bro, yo, m fè chè de poul bro. Kolangèt. Yo, oh, mwen, e gade, oh, m gade videyo a byen pou m wè se m di kèt, gade w, gade w look mete, gade w look Dodo mete la mesye. Plis ke m lage vès la, plis ke manch vès la rive tout sou do menm, yo di sa se, yo, moun yo di son vès a gan. Yo pa konnen se stil rad sa yo k ap mennen an 2024 la, vès la ap bat sou do men w. Yo di m wi, s on vès a gan, s on vès a gan. Moun yo malad, moun yo gen pwoblèm. E vle pa vle.